Poukisa mwen, kòmsi m bay souri nan vizaj ou, cheri? Paske m pa ka manti w, cheri, wè nan moman la, e sèl ou m gen. Oh, cheri, ou wè m se yon moun ki vle twonpe w? Cheri. Oh, bon, lekontrè, sa k pi bèl la, cheri, m pral fè l la, paske m vle kòmsi pou m ap gade se ou ki ofisyèl madanm mwen. E pa paske m gen lòt fanm, non, men kòmsi ou ofisyèl, tout paran m rekonèt ou, kòmsi pou n ap viv byen. M pa vle pèdi w, cheri, paske ou se dènye fanm m vle posede. Dènye fanm. Ok. Paske lè m avè w, m santi kòmsi lavi a fè sans. Paske mwen avè w, nou egalego. Menm lè m gon ti wotè pase w, men nou egalego, cheri. Wi. Ok. Mwen menm tou, m pa ka tann pou nou fè sa nan tèt mwen. Oh, nou pral marye, wi. Enben, sa fè m vle prezante w bay fanmi m nan. Kòmsi pou gen bag, lè w ap mache konsa pou mache nan lari a. Pou fè tout moun wè kòmsi w gon mari. M vle pou m leve w wo pou tout moun, kòmsi pou gen valè. M renmen w anpil wi cheri. Jodi an se jou pou m mete w ofisyèl. M pral prezante w ni fanmi m, ni zanmi m. Ok. Paske ou se madanm mwen. Paske imajine w, m bay lavi m yon lòt sans. Vakabon pa gen anyen ladan l cheri. M vle nou mache sou yon liy ki dwat. Ou konprann sa m di w? Oh! Cheri, ou wè patnè sa w ki chita la? Misye se kolòn mwen, misye se zanmi m, boul grenn mwen. Ou wè misye, se li k ka ba w tout sekrè m. Mwen wè, si w bezwen konn yon bagay de mwen, men misye k ka ba w li. Oh, ok, ebyen w ap prezante m li. Ou vle m fè sa anvan m al kot fanmi yo? Wi. Ebyen, ann ale cheri. Sa vle di, ou wè misye la, misye se yon nèg, depi nou piti, nou leve ansanm. Pastè, mastè, fanmi m, frè m. Oh. Sa k gen la papa? Ken pwoblèm. Ah monchè, ah monchè. Yo wè, m resi gon ti fanm, m ap prezante w madanm mwen. Non, talè. Kòman ou resi gon ti fanm nan? E sa m di w wi. Bon maten ou prezante m yon ti fanm, ou di m sa se madanm ou. Men sèl bagay, ti fanm ou te prezante m Pa manyen m. papa, li pi bèl ke sa wi. Jezi! Men bon m yon bagay. Pa manyen kisa? E pa pou ou vire vre? Men ti fanm ou t al kraze lakay la yè a, sa pi anfòm pase l. Antouka frè m, konsèy m ap ba ou, pwoteje tèt ou. Kenbe konsèy ou pou ou. W ap kraze, ti jènjan, w ap kraze! Se jènjan ou ye, anben gonfle non, w ap pete sou fanm nan. Jezi Kris frape yo.